yon brèf sou kesyon e koudeta. Ann fè yon brèf pase paske m pa t prevwa pou m vin pale de sa. E m se yon nèg ki planifye afè m, lè m ap fè afè m m planifye l. E si m pa gentan planifye l, nou p ap wè m la. Si tout bagay mwen pa pare, nou p ap wè l la. E m kwè nou konn sa tou. E li pa t prevwa pou m te pale de sa jodi a, men ann fè yon brèf ti pale de li. E koudeta, koudeta se, nou mande m yon bagay, nou di m fè yon bagay ke m fè deja. N ap mande m fè yon bagay ke m fè deja, ki se padone, m padone tout moun. Ke ou t ap fè m, ke ou pa t ap fè m, ke pandan m t ap soufri a ou pa t ekri m, e ke ou pa t la, ke ou te la, m padone w. E menm moun ki t ap fè m nan, si l ap gade m la jodi a, m padone w. E m renmen w. M renmen w. Ou konprann? E, sof ke, m te nan yon moman difisil, kote ke m t ap soufri, de soufrans ke m pa swete a pèsonn, m pa swete pèsonn viv sa. Ou konprann? M t ap soufri ke m pa t wè okenn moun te voye ni yon ti mesaj, ni yon yo kenbe la anfòm, m pa t wè l. Ou konprann? E ki fè ke m vin, m mete m ret nan mwen menm, m retire tout moun sou mwen, m rete apa. Ou konprann? E se yon bagay m pa menm, Humm. Brèf, e jan m di nou an, m pa t wè pèsonn. M fè 1 an ap soufri. M pa t menm jwenn yon ti mesaj kote m ta di w pou youn nan mousketè yo ta di, yo, kenbe la anfòm, e oubyen menm yo a, m t ap sifi. T ap sifi pou mwen. Te ka di, yo, kòman w ye? Ou anfòm, kenbe la e, m wè w ap soufri, e kenbe la. Menm sa, nan moman m te bezwen l nan, li t ap fè m plezi. Ou konprann? Li t ap fè m plezi, li t ap fè m trè, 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 trè plezi, e li t ap ankouraje m kenbe. Men m pa t jwenn li jan m di nou an. Kounye a la, si w di m li pa janm two ta pou w padone, m ap di w m fè l deja. M padone tout moun. M pa kenbe pèsonn sou kè m, m padone tout moun. E nan moman an gen dwa gen, m pa konnen, te gen dwa gen yon bagay ki fè ke yo pa t ekri, m pa konnen. Ou pa konprann? M pa konnen. Paske ki se te avan, ki se te apre, e ki se pandan m ap pale avè w la, pa gen, m pa jwenn yon tèks, menm yon mesaj pou di yo, ou anfòm, kenbe la. Okontrè, lè m kòmanse fè ti ale mye, lè m monte sou entènèt la, se menm mousketè sa yo n ap pale a ki m wè ki ap ajoute sou pèn mwen. Nan mizik ke y ap fè, nan pwopo ke y ap di, oubyen eksetera. E men menm, mwen te ret nan mwen menm, mwen m pa pale, paske m panse pa pale a se t ap pi bon desizyon an, paske moun pa t bezwen konnen ke yo pa t ekri m, yo pa t menm voye yon ti mesaj dankourajman oubyen pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a, anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a, m oblije fè yon ti rale sou li, ke m pa pral rete twòp. Men jan m di nou an, m padone tout moun, m padone tout moun. E si w di m m padone, wi, m fè l deja. M padone tout moun, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E ke ou te, ou pa t ekri m, frè m, e ke ou pa t la pou mwen, ke ou te, nenpòt sa l te ye a. M padone. E m renmen tout moun. M renmen tout moun. E fè lapè a se yon gwo mo. Padon. Paske si w di m fè lapè, se ke m te nan gè. M pa t nan gè a pèsonn. M pa t nan gè a pèsonn. Ou pa ka di m fè lapè. La ankò, fè lapè a se yon gwo mo. Ou konprann? M pa t nan gè a youn ladan yo. E yo tout konn sa. Yo pa ka di m fè lapè. Si w di m fè lapè, m ap di w mo sa twò gwo. Paske m pa t nan gè a pèsonn. E nou ka wè sa tou. M pa janm nan vin melanje m nan anyen moun. Ou fè afè w, w ap fè siksè, tant mieux. Ou pa fè siksè, enben, al repanse, revini. Sa pa gade Wendy. E pa gen moun la t ka di yo janm wè Wendy nan afè moun. Jodi a fè 1 an, 1 an kèlke jou, 3, nou le konbyen jodi a? 9, 1 an 6 jou. Se dezyèm live m ap fè. Yo pa janm wè m monte m fè yon tweet pou m di a sa w fè a pa bon. Oubyen, e, a, bagay misye a, misye te ka fè mye. Oubyen, e, tèl bagay fè tèl jan, non. M ap redi l ankò, m konn kisa yon atis parèy mwen sibi pou l fè yon pwojè. M konn ki nwit, m konn ki lajan l depanse, m konn ki sakrifis li fè, m konn ki tan l pran pou l panse, pou l ekri. M konn tout. So, m pa ta ka vin monte lè yon moun sòti yon bagay e m konn ki enfliyans mwen genyen, fè yon tweet ap detwi travay yon kolèg mwen. M pa ka fè l. M pa ka fè l. E si nou di m ap pwofite de sa k te rive m nan pou moun renmen m, m panse si m t ap pwofite de li, ann serye ti mesye, si m t ap pwofite de li, m t ap tounen, m t ap al esplike ki soufrans. M pa ka pale, m pa ka pale pou, m t ap al esplike ki soufrans mwen nan mizik. M pa t ap retounen a Long Vi. M pa t ap retounen a Long Vi, m pa t ap retounen, nou te wè m te retounen t ap plenyen, non. E jiska prezan ke m ap pale avè w la, m ap jwenn òf chak jou. E pwomotè yo ka temwanye, chak jou, chak jou, 6 chif. E m ap repete l, gade m nan je, 6 chif. E yo ka repete pou nou, yo ka vin temwanye pou nou, yo ka vin live epi temwanye pou nou. 6 fucking chif. 6 chif. Si m t ap pwofite de li, m panse a nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m resevwa òf pou toune, lè m retounen a Long Vi. M resevwa òf a, yo! Si pwomotè yo vle, yo ka vin temwanye. E Bigo ka temwanye, e Tony Deplog ka temwanye, e gon pwomotè ki Orlando ka temwanye, pwomotè Chili, m bliye non misye, ka temwanye, yo tout ka vin temwanye la. 6 fucking chif. Si m t ap pwofite de sa k rive m nan, m t ap milyonè. Nan lè, nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m t ap vini, m konnen m gen yon pèp ki emosyonèl devan m, m t ap vini, m t ap vin rakonte pèn mwen la. M t ap pran beat, m vin rakonte pèn mwen, kisa m te sibi, ki soufrans mwen te sibi, e se de bagay ki revòltan. Soufri ki pou soufri, se mwen ki te soufri. Se mwen ki te soufri. E m pa vin la pou m vin di, wi, m te fè si, m te fè sa, m te dis, m te dat. Non. Sèl sa m konnen, m te malad, Bondye fè m geri. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Men, afè, e n ap di, wi, Wendy, si l pwofite de. M pwofite de kisa, mesye? Mizik mwen fè. Chak 1 an m parèt. M fè ti pwojè m, apre sa m antre tèt mwen. Epi m pwofite. Pandan ke m ap jwenn de pwopozisyon ki, yo, si m fè 10 konsa, 10 milyonè, epi tou, men mesye, yon ti konsyans kanmenm. Nou di sa nou vle sou mwen. Sa nou vle, nou di. Wendy si, e pa avè m n ap pale. Chak jou yo fè yon space sou mwen, se pa avè m n ap pale. Chak jou gon live sou mwen, se pa avè m n ap pale. Nou di sa nou vle, nou pran soufrans mwen, malè sa k te rive m, nou banalize l, nou pase l anba pye, se pa avè m n ap pale. Nòmal. Si m ta pwofite de li, mesye, ann lojik. A, sa m ap fè la a. Ann pale, pale avè m. Se pale avè m. M t ap gentan retounen sou, m t ap fè yon toune la, m t ap ranmase kòb, e bwote m t ap bwote lajan. Non, objektif mwen se pa sa. E m pa ka kont volonte Bondye. Bondye, m te Ayiti, m fè 10 an ap jwe, ap fè tout sa m te ka fè nan, m fè tout deja. M jwe, m fè hit, m fè tout bagay nèt, pa gen anyen m gen pou m fè ankò. Nan HMI sa la, m pa wè kisa, sa m ka fè ankò. M pa wè l. Sa m te ka fè a ban mwen. M pa wè l non. M pa wè l. Pi gwo konsè k p ap janm egziste a. E li sèlman. E m fè l deja, m fè l Leyogàn deja. E mande yo pou wè. Mande yo kwè. M fè l Leyogàn deja. E foto yo la, videyo yo la, n ap wè yo. 8000 moun. E lè sa m potko malad, m potko gen anyen. Menm yon tèt fè mal m pa t gen. So zafè n ap di wi, se paske wi sa te rive Wendy, e pou sa yo renmen Wendy konsa, chak jou nou fè yon space n ap plenyen. Bon nou poko plenyen ti mesye. Se granm maten sa n ap plenyen, granm maten sa. Sa m ko fè la. Èske nou rann nou kont? M te anba, m ba nou pwoblèm. M pati, e tout moun wè kijan m te ale. Tout moun wè kijan m te ale. M ale, e nan yon eta ki, tout moun te wè. Sa vle di, nan karyè m, stage sòti nan karyè m, sèl sa k rete, se fè mizik. Afè mizik la sèlman moutre nou pa gen sa yo rele bòykotaj la, sa pa egziste pou mwen gras a yo. Gras a yo, sa pa egziste pou mwen afè bòykote, nou pral bòykote Wendy, non. Ke m ap jwe, ke m p ap jwe, ke nenpòt sa nou fè a, bòykotaj la pa egziste pou mwen. E gras a yo m ap toujou domine. Sèl solisyon nou genyen, se bouche zòrèy yo fè yon jan e sèl Bondye ki ka fè sa. Bon nou wè ka nou? Se bouche zòrèy yo, nou pa gen pouvwa sa. Se tiye yo, nou pa gen pouvwa sa. Bondye ap voye je sou yo pou mwen. Pa gen anyen nou ka fè ti mesye. E m pa anmède nou. E se tankou m se yon moun ki alaretrèt menn. Tankou m alaretrèt, m pa jwe, m pa fè anyen. Se tankou m pa, yo menm mwen menm m pa konprann non dèfwa. M fè 1 an m pa janm di anyen. M pa janm pale, m pa janm. Apre sa m tounen, m tounen a yon pwojè. E! Ah misye si, tout moun anraje. Non mesye, l pa ka konsa mesye. Si m fè 1 an m ba nou chan nou lib. M ba nou chan nou lib. M planifye sòti dezyèm pwojè m 6 mwa alavans. M fin record, epi m fè plan m. M ap parèt tèl dat, m ap live tèl dat, epi sa ap sòti tèl dat, ki se a twazyèm epizòd la, epi boom, m antre ti tèt mwen, epi m ap push pou chinwa m yo al met chinwa, al met ti foumi yo sou yo, abiye an foumi, e paske nou p ap met mak moun ankò.